souf. Peyi lòk men, se yon pwoblèm. Kounye a se yon kesyon de kowona k ap bay pwoblèm menm. Pa gen travay mesye, alon peyi mesye, alon tout kote nèt wi k ap bay pwoblèm konsa mesye. Ou pa ka sòti moun, ou pa ka peye moun ki pou ou pral kote ou pa. Se bout pawòl y ap ba ou. Aktyèlman la pa gen kenn aktivite, pa gen travay ou pa ka sòti se ret lakay ou. Bon m pa ka kont sa paske se meyè fason ou ka pwoteje tèt ou. Se pa sòti san bezwen. Bay tès la yo deja non. Mesye, ou wè machin sa e pou misye li ye. N ap antre anndan trè dan, trè motive, n rive sa n ap fè a n fè l. Jodi a fòk misye peye nou. Sa e machin misye ye, misye ap byen woule, nou menm n a pye, kowona deyò, misye ap peye nou. N ale. Bon baz, sa k ap fèt? Sa k ap fèt? E kote m vin la frè a? Ou pa chita? Kote m vin la frè a? Abe, e jan m di w lan, tout nèg ki pou chita yo chita deja. E mechan sa w pa ka kite yo kanpe twòp men. Yo chita deja, mwen men kote m vini baz. Jodi a w ap peye m papa, w ap peye m. W ap peye m frè a. Bon, se bon misye. M konnen m di w, sa fè kèk tan depi m di w. A m konn sa, anpil tan. Nou pral, se sitiyasyon peyi a. Imajine w, peyi lòk, se yon pwoblèm. Men aktyèlman la, sa k ap ravaje peyi a, tout mond lan, se kowona. Kidonk, pa gen okenn aktivite, pa gen travay. Ou prèske gen mwa la depi m chita yo, pa egzanp. Mwa la. Kidonk, se pa sonje m pa sonje nou. M sonje. Machin ou deyò, w ap byen pase sa. Peye m papa, peye m. Kidonk, vwazen w ap pran ti pasyans sou mwen, jiskaske peyi a nòmal. Kijan? Paske, ou konnen meyè. Ok, ok, men sa m bezwen konnen, kòm ou di jodi a w pa ban mwen, jiskilè w ap ban m kòb mwen? Di m sa w fini. Bon, w ap pran ti pasyans sou mwen. Jiskilè w ap ban m kòb mwen an, papa? Jiska nouvèl òd. Kisa? Jiska nouvèl òd. Mesye, jan m te di nou an, pa gen anyen k ap fèt la. Telefòn nan men nou an, pran l mesye, pran l. Enben, tou n pran l pou n ale, pou peye nou pa vle. Jiska nouvèl òd.